Ann ini nou pou yon lòt Ayiti. Nou tout konnen deja Ayiti se pa nou li ye. Prezidan, premye minis, senatè, depite, majistra, nou tout se yon sèl nou ye. Nou pa bezwen ni nan polemik, zizani, chire pit tout jounen, paske nou chak gen yon wòl nou jwe e nou dwe respekte. Pito nou mete tèt nou ansanm pou n konstwi pou peyi n kapab vanse. Ann sispann goumen pou enterè pèsonèl, ann lite pito pou mas pèp la soti nan mizè l. Pou yo sispann goumen ak tèt yo, sispann tiye frè yo pou de gouden. Men n ap mande poukisa n ap viv konsa? Tout tan n ap viv chen manje chen. Lè n ap viv konsa, se pou n di m kisa nou jwenn ladan l? Kisa nou jwenn ladan l? Men se pou n di m poukisa nou pa chache linyon? Tande, piga w janm fè sa, pa maltrete frè parèy ou si w devanse l jodi a, pa bliye yon jou se li k ap ranplase w. M vle n tande sa byen, si nou pa ini, menm yon pa, menm yon pa, nou p ap fè. Menm yon pa nou p ap fè. An pasan, piga nou janm bliye egzanp Kris te trase pandan l te sou latè ak disip yo lè l t ap ansenye. Piga nou janm divize, pito nou rete nan linite, paske nou tout se frè, epi nou tout nou la pou n travay e sèvi peyi n. Wi, travay pou peyi n, pou eskanp figi l kapab chanje. Sispann pran pèp la pou egare. Se pa sèlman lè nou bezwen pèp pou n moutre ke nou renmen l, men aksyon yo dwe pwouve lanmou sa a. Dayè, san li, nou p ap ka eli. Pa itilize l sèlman lè nou bezwen l. Si l ba w pase, se paske l bezwen yon rezilta ki ka chanje lavi l demen. Nou konnen byen, si tèt la pa bouje, se tout kò a k ap paralize. Si men an pa bouje, se tout kò a k ap paralize. Si pye a pa bouje, se tout kò a k ap paralize. Ebyen, nan sans sa a, ou bezwen n, li bezwen w, se nou youn ki bezwen lòt. Èske kè n pa sote lè youn ap voye kout manchèt ak lòt? Men se tout tan n ap detwi moun ak zam, tout tan n ap tiye, pete je lage sou pil fatra. Franchman, si n kontinye konsa, nou p ap janm delivre. Ann kolabore pou nou tout viv ansanm. Si se pa sa, se nou tout k ap pase pa lanmò. Ann priye Bondye pou n genyen linite, wi, pou n genyen linite, se sa k ap fè nou avanse. Unissons-nous pour une autre Haïti. Prince Dady.